Good morning. Good morning, Facebook. Good morning, good morning. Good morning. Haitians against Haitians against Haiti. How does it work? How do you do it? How can you be so bold? How can you be so audacieux? Haitians who are against other Haitians, and then it becomes to where we all against Haiti. If we all fighting each other, then we might as well just take Haiti and hand it over to the United States and let the US continue to occupy us willingly, because we've already done it. N ap fè l an soudin, we might as well do it right in the open. Okay, sometimes I do posting on Facebook because I want to know who my enemies are. I want to know because when a leader like me decides to speak up, I'm going to have enemies, not because I make enemies, but because that's just how it is. If it wasn't like that, then nobody would have assassinated Dessalines, nobody would have assassinated Malcolm X, nobody would have assassinated Caonabo. Everything would have been great. But because we already know what this is all about. So when a Haitian is against another Haitian, they're against Haiti. We all against Haiti. You put me in a pot where I become accomplice against my country because now I have to spend time to manage you. You understand what I'm saying? Now I gotta spend time to manage you instead of continuing the work that I'm doing. Because we are going to agree on certain things by the end of this live. There are things that are going to become clearer to you, clearer to me. But this is a start. It's a good start. We want to talk about Haitians against Haitians against Haiti. À quoi sert? Okay? À quoi sert cette division? Ok? À quoi sert ce hing-hang, cet état de hing-hang entre les Haïtiens? Menm les Haïtiens ki viv an dyaspora, menm nou menm k ap viv an dyaspora, se kòmsi lè w ap pale de dyaspora ayisyen, sa vle di Ayisyen Sendomeng, Ayisyen New York, Ayisyen Etazini, Ayisyen Kanada, Ayisyen Frans, Bèljik, Almany, patou, ok? Ayisyen k ap viv ayè, se sa ki yon dyaspora. Lè w ap gade Ayisyen k ap viv ayè yo, yo vin fè yon sistèm de konpetisyon antre yo. Se kòmsi se hing-hang, hing-hang. Kiyès nan nou ki ka sèvi blan pi byen? Sa vle di ke Ayisyen ki pi Sendomeng nan, li menm li pi pre blan, lè blan ap fè dega an Ayiti. Sa vle di li menm li twouve li premye plas pou l al niche kras, pou l al niche dada, pou l al chita a tab avè les criminels les plus horribles du monde, epi pou l al kontinye fè dega paske l ap jwenn grad, l ap jwenn bagay pou l foure nan vant li, pou bouda l vin pi gra, pou li vin gen plis grad sosyal, men à la fin du journée, après avoir achevé tout ce but personnel, kisa w ap fè pou peyi pa w, kisa w ap fè pou lòt yo ki pa genyen marenn a parenn, ki pou ba yo viza, ale New York, ale Montréal, ale Santo Domingo, ale Curaçao, ale Tegucigalpa. Moun sa yo ki pa genyen mwayen yo, ou menm lè w pran etap kote w mete w nan hing-hang avèk mwen an, ou mete w nan hing-hang avèk lòt lidè ayisyen ki ap ede, ki ap travay pou ede, ki ap konbat yon eta d'embargo susceptible, ok? Sa se pa kòmsi yon gè oubyen yon batay ou konba, sa se kòmsi yon eta d'occupation. Sa vle di ke kote w ye an, se pa kòmsi ou ka di, ok, men moun nan wi, ki ap atake m nan, epi tout lòt moun ap di, ok, mwen dakò, sa se li menm k ap atake w, ann ale pran, let's go take cover, or let's go find a way to safeguard against that person. Se pa kòmsi nan sitiyasyon sa ke nou ye. Nan sitiyasyon ke nou ye an, se kòmsi sikolojikman, ok, sikolojikman, kòmsi Ayisyen sa yo, nan sikoloji yo, ou wè ke ce sont des hommes foutus, ce sont des femmes foutues. Yon moun, ah. Kòmsi lè w ap gade manifestasyon sikoloji moun sa yo, ou konnen ke yo an afè, ou konnen ke yo konpwomi, ou konnen ke yo pa gen moral, ok, ou konnen ke ce sont des gens k ap fè sa y ap fè an pou yo. pou yo acheve bi pèsonèl pa yo, pou yo acheve objektif pèsonèl pa yo, pou fanmi yo grandi, pou pitit yo grandi, kouzen a kouzin. Men jis paske se kouzen w, se kouzin ou, sa pa vle di ke li kalifye ti mal. Sa pa vle di kouzen, kouzin ou ka fè travay sa a ti mal. Pa kouri devan, m ap ba w pase. Men anvan w kouri devan, gade pou w wè si w kalifye, ou gen dwa, ou gen dwa se, ou gen dwa e, e, ou gen moun nan gouvènman, ou gen sesi, sela. Paske Ayisyen sa yo, Ayisyen esklav sa yo, yo toujou ap pale de kiyès yo konnen, ok, konbyen blan yo sèvi, nan ki ane, nan ki dat, paske se sa ke yo konsidere kòm grad sosyal. Li pa fè sans, li pa fè lojik. Epi, w ap gade pèp sa a ki rele pèp ayisyen sa a, w ap gade zansèt pèp sa a kòmsi on pil moun, on pil òm savan. Lè w ap gade on òm kankou Toussaint Louverture, ok, w ap gade on òm kankou Dessalines, moun sa yo se moun ki te baze tout sa y ap fè sur les lois de logique. Si li pa lojik, ou pa ka fè l. Si li pa suiv les règles logiques, ou pa ka fè l. Ok? Avantyè, mwen wè yon post sou Facebook epi mwen fè yon kòmantè. Kisa post la te ye? Se yon fanm blanch. Epi lè m di fanm blanch lan, sa pa vle di ke m rasis. M ap dekri bouzen an. À quoi sert les descriptions? À quoi sert les couleurs si se pa pou dekri les choses et les gens? Ah, a pa moun yo panse yo ka fè m tonbe nan yon bouyon denbesilite? Ok, jis paske nou tout nou vle fè enbesilite, nou vle swiv moun ki pa menm eklere menm, ok, moun ki pa menm genyen, kòman grann mwen rele koze sa, moun sa yo pa menm gen manman, yo pa menm gen nanm, yo pa menm gen, yo pa menm gen sa ki rele eritaj sou latè beni. Epi, moun sa yo se jwif eran yo ye. Kòman m ta fè kite moun sa yo ban m gidans moral? Kòman m ta fè kite moun sa yo kondwi m? Kòman m ta ka fè swiv moun sa yo? Menm si y ap kondwi dè milye de jan, yo p ap ka kondwi m, paske mwen, m ap rete fidèl avèk konsèp de lojik ke zansèt mwen trase pou mwen. Si gen yon plan pou Ayiti ki pa tonbe nan konsèp de lojik ke zansèt mwen trase pou mwen, plan sa a li pa pou Layini. Li pou lèzesklav, lè ti sousou, lè sèvan, men se pa pou Layini Pyè fiks pou lavi, rès pou tè, se pa pou rès pou lèzòm manje dechapiye non. Se pou latè beni, oke. Se pou sa l ap ye, li p ap rete pou dyòl lèzòm kretyen vivan de bra balanse, se pa pou sa l ap la. Kounye a moun sa yo soti pou yo fè w pèdi sa ki rele la lwa de lojik. Lè w annafè avèk moun sa yo, se kòmsi w te mèt dezabiye w, pase sou zòn Matisan, tonbe nan labou avèk kochon ou wè alantouraj yo, paske se konsa li vin twouve w. Si ou vle byen avèk moun sa yo, ou pa ka gen sivik, ou pa ka gen moral, ou pa ka gen respè de swa. Men qu'est-ce que ça veut dire? Ki sòt de mòd de vi sa vin ye? Sa ki sa li ye? Sa se yon jenerasyon goudougoudou, yon jenerasyon de kriz, yon jenerasyon d'esklavaj. Men qu'est-ce que ça veut dire? Kisa sa ye li menm? Kòman ou menm ou ka kanpe devan m Layini Pierre, fiks pou lavi, rès pou tè, ou ka kanpe devan m pou ap defann pou ap defann skematik blan mannan lage sou peyi nou sou fòm de jan ki pran pòz yo saj, ki pran pòz yo janti, de ki lakyèl de moun sa yo? Menm si yo ta pran pòz yo saj, menm si yo ta pran pòz yo janti, de ki lakyèl de yo pou m ta kite yo angaje m nan pwojè, nan lòt choz ki pou detwi peyi m. Men kisa k ap fèt ann Ayiti kounye a la, ou gen yon sistèm de dependency. It's a system of dependency. Menm sistèm ke yo te ke yo itilize pou yo pran African American, pou yo pran Nwa Ameriken, pou yo kokobe yo, toupizi yo, paske mwen m pa nan griyen dan avè nou non, se nou menm ki panse ke mwen menm nou ka kenbe leadership mwen down. This summer my leadership is coming out. We're gonna put a reality show on the block. We're gonna film this live as I'm doing the work and my people are helping me to accomplish what we deem necessary work for our country. It will be live. Ok, so nou pap ka pase pa dèyè pou nou toupizi m, pou nou vin eseye fè kadejak sou mwen, pou nou vin eseye desann mwen, pou nou vin eseye kraze moral mwen. Nou pap ka fè m sa ankò. Que le diable dira pourquoi, et je l'ai déjà dit. Pourquoi? Ok, nou menm se yon pakèt bann Ayisyen san konsyans nou ye. Nou san fòm, nou san sivik, nou san moral, nou san manman, nou san papa. Se yon pil jenerasyon goudougoudou. E wè lè w ap dil, lè w ap jere jenerasyon sa, si w pa gen sikoloji sou ou pitit, y ap lage w nan tchouboum, y ap vann ou, y ap achte w. Lè w gade w wè, se nan lakou souvnans w ap ye a de madivinèz k ap tete zòtèy ou. Ou konnen m renmen bay blag. Pa gen lòt moun k ap ri. Se mwen sèlman k ap ri blag. Nobody else is laughing. I thought that was a pretty good damn joke. Okay? Yay! Somebody else. Ok, mwen m renmen ri, m renmen bay blag kòm tou lè jan, ok. Men fò nou konprann ke nou rive kote peyi nou gen yon kriz. Peyi nou li nan kriz e li nan kriz depi lè senkantèn ane pase yo. Kòmsi nou gen half a century of crisis. Ok, half a century of crisis kote ou gen peyi Dayiti, kominote ayisyèn nan. Gade, mayengwen ki soti pou l vin atake m lakay mwen. Frekan. Ou gen peyi Dayiti, ou gen kominote ayisyèn nan, men se anndan peyi Dayiti, men si se ayè, sa nou rele dyaspora a, nou wè ke nou an kriz. Ou gen Ayisyen ki vin tounen, ki vin pran pòz kounye a yo kont lòt Ayisyen. Epi lè ou gen goumen kote yin yang, kote Ayisyen kont lòt Ayisyen, se konsa ou vin genyen, nou tout, nou vin tounen kòmsi nou kont peyi a. Paske si n ap goumen entre les uns les autres, nou vin kont peyi an, nou tout nou vin kont peyi an, li pa menm, lojik lan, d'après la loi de logique, sa, li pa menm vo lapèn pou wè kiyès ki te gen rezon, kiyès ki pa t gen rezon, li pa vo lapèn. De fè ke n ap goumen, de fè ke nou an ying yang, mete nou tout nan pozisyon kote nou kont peyi an. Èske sa fè sans lojik pou moun ki konn matematik? Paske mwen matematik lan se yon bagay ke m damou. Ok, se yon bagay ke m damou. Pa gen anyen ke m fè nan vi m ke m pa tcheke matematik la anvan. Ok, e se konsa zansèt nou yo, se konsa yo menm yo te jere yon nasyon. Se konsa yo menm yo te kite yon eritaj pou nou. Ok, sa vle di ke si yo menm yo te kanpe sou bit, sou bit sann sigarèt, sou bit tè glisant, kòman yo t ap fè pou yo ta ka kite yon fondasyon ki si djanm pou nou? Pierre Wahid Boukman di, tout gen foli blan kounye a la ini. Tout sa blan apwouve, se sa k nan je pa yo. Yo soti pou bay Desalin move non. Oh oh! Talè w ap wè nèg sa yo ap fè fim kote yo di w Desalin te souzantandu nan lè ti defo. M pa menm bezwen site non. Moun sa yo tèlman yo mete tèt yo avè blan mannan e ou konn poukisa yo mete tèt yo a blan mannan, je vais les expliquer. Ok. Yo mete tèt yo ak blan mannan paske moun yo vin twouve, paske blan mannan anvan li fè demach sou ou, li kofre w. Li mete w nan mi an, epi li lage grangou nan bouda w. Pase mwen menm, gon kote ke m rive, kote m pa ka kritike yon moun lè l grangou, kote l pa gen lòt chwa, mwen pa gen kè. Ayayay. M pa gen kè kote pou m ta pran moun sa, pou m ta di, pou m ta jije l, kote mwen pa ka jije l avè larezon, avè lojik. M pa ka fè moun sa, mwen pa ka denigre moun nan yon fason si dur epi si lojik. Ok, so moun sa yo blan mannan an pran yo, li kofre yo avè grangou. Lè yo fin grangou, yo pa gen okenn rezolisyon, yo oblije aksepte èd blan mannan. Yo vin twouve èd blan mannan an kòmsi se lapli nan tè sèch, ok. Sa vle di moun nan li vin tèlman nan soufrisken, li vin tèlman nan soufrans, li vin tèlman konpwomi, li pa gen, paske ou konn wè, mwen m konn Ayiti, m viv Ayiti, m viv Ayiti, ok, m viv Ayiti nan 21èm syèk la, m viv Ayiti nan nenpòt ki syèk ou konnen k te gen Ayiti, ok, pa ranse ake m. Lè w wè mwen menm mwen chita nan geto lakay mwen, m ap gade jenn ti fanm, ou wè se bout nèg Digicel, men gwosè vant kaka yo plen kaka, epi w wè yo pake kote yo pake, epi w wè y ap desann. Y ap desann pou y al antre nan chanm timoun 14, 15 an, epi manman timoun nan chita la wi, epi gwo bout kaka ap antre, pase manman an, bonswa madanm, bonswa madanm, epi li pase, manman an pa ka di anyen, pase kisa y ap manje jodi an? Èske w pral ba yo manje? Mwen menm mwen pa kòmsi mwen pa nan pozisyon kote m ka kritike moun ki fè desizyon parèy, paske lè w ap gade grangou an, ok, paske mwen menm mwen se yon moun ki privilejye, mwen grandi kote mwen gen paran ki te mete m nan yon sitiyasyon privilejye, mwen grandi kote m ap gade timoun. Kote mwen menm m ap pran manje sou tab mwen vlope vote ba yo pou yo manje yon ti vyann. Kòmsi lè w ap grandi nan yon sitiyasyon kote grangou li vin tounen yon zam, a weapon of mass destruction, epi ou gen lèjan ki anba zam sa a, yo pa, yo kofre, sa vle di gon pil jèn pou, kisa w vle pou yo fè? Yo kouri al Sendomeng, yo vin resevwa yon lòt ajenda, yo vin repwograme yo pou yo vin fè yo kont lidè kòm mwa. Ce sont les gens qui ont été programmés pou viv vi esklavaj. Ce sont les esclaves du 21e siècle. Ce sont nos esclaves. Se Ayiti anba kolonizasyon, se Ayiti anba esklavaj. Patrick Tchouko di, oh, oh, se yon ti granmoun ou ye. Thank you, my darling, paske mwen, m pa jèn, ok? M pa yon ti jèn fanm k ap mache, tanga, adwat, adwat, flap, flap, booty pop. That's not my lifestyle. I'm an older woman, okay? And I play my role, I play my age. I don't surpass my limit, ok? Jan w wè l ye, se konsa l sipoze ye. Ok? Kote w wè m ye an, se la m sipoze ye. So, à la longueur du journée, ou gen Ayisyen kòmsi, olye pou yo pa manje, se mouch a vè yo ye, si yo pa ka manje vyann nan, y ap gate vyann nan. Se konsa yo ye, se yon jenerasyon de kriz, se yon jenerasyon de goudougoudou, se yon jenerasyon kòmsi ki ap reyaji. So, olye pou jenerasyon sa chita, pou li pa ka patisipe, li prefere mete kò l bò kot blan mannan an, pase blan mannan an, pase lè w ap gade sitiyasyon ann Ayiti, ok, lè Ayisyen an al travay pou lòt Ayisyen, se 40 goud, ah, je m'excuse, se 40 dola yo bay misye pa jou, alright, yo bay misye on, epi lè yo bay misye yon mwayen de 5 dola konbyen USD pa jou. Lè l al travay pou blan mannan, blan mannan gen defwa li ba l 20 dola US pa jou, gen defwa li ba l 40 dola US pa jou. Paske blan mannan li vini avè l ase dajan pou li bribe. Li vini pou l bribe, li vini pou l pran yo, klennche yo anba li, fout yo nan kle kou de bribe. Meaning, mwen vini, mwen wè w deja ti soufrisken, mwen wè w deja ti grangou, m pral achte w. M pral konyen w pou granmesi, m pral pran avantaj de travo manyèl ou, de se, paske lè w wè blan mannan al travay ann Ayiti, youn nan rezon ki fè ke mwen menm, m oblije kanpe pou m defann lidèchip mwen. Lè m kanpe pou m defann lidèchip mwen, sa pa vle di ke mwen kanpe, mwen an konpetisyon with the white bitch. Because the white bitch is a stable entity in my country that has come as an agent of colonization. It doesn't mean that I'm in competition with the white bitch, honey. That's not why I speak out. I speak out as an advocate. Because as an advocate, I stand up against bullying. Let me tell you, mwen menm, wè mwen menm, m te gon fanm ki t ap bully m. Gon kote m rive, m kenbe l, m bat li byen bat. Se konsa m ye. Sa pa vle di ke m an konpetisyon ake w. Sa vle di ke ou rive yon kote where you bullying me, kote w ap desann mwen, sa pa vle di, menm si w te gran pase mòn Kilimanjaro, m ap oblije kanpe pou m pale, pou m deklare ke sa w ap fè a, li pa bon, li pa rezonab, li pa lojik, li pa nan lojik. Sa w ap fè a, se yon krim. Sa vle di ke si w ap fè krim kont pèp mwen, m ap kanpe pou m denonse krim nan, sa pa vle di ke m an konpetisyon avèk ou. Paske pou m ta an konpetisyon avèk ou, sa vle di ke pou m ta fè sa w ap fè. Paske lè w gade medam blanch sa yo, lè yo rive ann Ayiti, menm viza yo bay, cheri. Yo bay koko, yo bay viza, yo bay ti manje, yo bay ti esans de luxe ke Ayisyen sa yo, si yo pa t gen blan mannan sa yo bò kote yo, yo pa t ap janm ka antre dans la réserve chita manje. Yo pa t ap janm ka antre nan Wolopson chita bay blag. Sa vle di ke moun sa yo, blan an vin eleve ran sosyal yo, kote yo vin gen de mwayen de viv. Men pandan yo vin chèche mwayen de viv lan, yo fè des crimes contre la patrie. Èske ke nou menm kounye a, nou pral inyore les crimes qu'ils ont commis contre la patrie paske yo t ap chèche detwi grangou nan trip yo? Se sa vle di. Sa vle di ke ou vin tounen yon mouch a vè. Ou pa ka manje vyann nan, w ap detwi l. Kounye a la, yo vin twouve, epi lè w ap gade sa ki fèt ann Ayiti, paske mwa j'ai écrit des livres à propos de ce sujet. Se pa kòmsi yon bagay ke m ap atake nan dyòl mwen, epi m pa konn de kisa m ap fè, m pa konn de kisa m ap pale. Sa se yon sijè ke mwen pran plis ke lè 5 ane, ok, ke mwen fè monte desann sou bidjè pa m, sou mwayen pa m, sou fòs kouray pa m, ok, pou mwen atake sijè sa, pou m chita bounda m ann Ayiti, pou m wè sa k ap fèt nan peyi an, kòman fè nou anraje konsa lè nou vle detwi peyi an. So mwen, mwen pran tan, mwen pran lajan, mwen envesti nan sa ki rele leadership la, ini Pierre fiks pou lavi, rès pou tè. So lè nou menm, Ti Ayisyen, menm si nou nan dyaspora, menm si nou nan peyi a n ap viv, ok, lè nou pran tèt nou, nou mete nou Ayisyen kont Ayisyen, poutèt kisa? Paske Ayisyen ap fè konpetisyon kont Ayisyen pou yo jwenn ti lajan grant, ti lajan USAID, ti sousou USAID, ti sousou United Nations, ti sousou World Food Program, ti sousou, kòman w rele lòt, IMF, ti sousou, sa ki logo yo gen towo devan l lan, kòman w rele yo nan agrikilti, m bliye non yo, ti sousou, Fonkoze, ti sousou, tout ONG sa yo, se sa ke nou ye devan m. Ok, paske mwen, lè m kanpe kòm yon lidè pou m reprezante peyi m, mwen pa konpwomi, pa gen moun ki ka di w ke yo gen videotep Layini oubyen Layini yo te mete 4 kòk sesi nan orifis ankenn pati de Layini. Kiyès nou ye, kounye a pou nou kanpe an konpetisyon avèk mwen, pou nou panse ke nou ka kraze lidèchip Desalin sa ki nan men m nan? Hey! Kounye a mwen menm mwen pral chita, epi mwen pral asiz sur une petite chaise tout bas. Epi lè lè rive pou m leve pou m aji, m ap aji tou. Ok, se sa ki rele yon lidè. Mwen menm nan lidè pa m nan, m pa gen okenn kache sere m ap fè. Epi lè w ap gade Ayisyen sa yo k ap goumen avè lòt Ayisyen parèy yo, yo pa wè ki krim, yo pa wè krim ke blan mannan ap fè kont nou menm. Lè w ap gade ann Ayiti kounye a la, prèske tout fanm Kafou, yo gen yon klinik pou yo ale. Prèske tout fanm Kafou gen dyabèt. Depi kilè Ayisyen te konn gen dyabèt? Dyabèt monte desann. Blan an vini, li ouvri yon pil vye klinik. Li bay yon pil vye maladi, lè fini pou l pran dwòg, pou l teste sou yo, pou li fè de resiklaj sou bagay sa yo. E Tessier Emmanuel di, pwoblèm nou soti depi an Afrik, nou tout soti nan tribi diferan, e chak tribi gen koutim pa yo, mantalite pa yo, sa rann nou diferan. Nou pa panse menm jan. That's the problem. E Tessier Emmanuel, mwen ka dakò avèk ou 100%, paske ou sanble yon òm ki fè, ki reflechi, epi ou konn yon bagay distwa. Tessier Emmanuel, mwen ka di ke wi, depi an Afrik, nou soti de tribi diferan, men lè nou te rive Ispanyola, nou te dakò pou nou pran 101 nasyon, pou nou kreye yon nasyon. Sa vle di ke si gen lèzòm kounye a ki soti pou yo renèg, si ou soti pou chire kontra ke nou te fè, pou nou te fè 101 nasyon, se ou k ap degèpi w cheri, al tègèt, al tègèt now, degèpi w, fè kò w fè S. Pase Sendomeng, jete w nan rivyè, jete w nan lanmè, bat bouda w. You need to go. It's you who need to go. Bye, I love you. I love you too, honey. You leaving? Yeah. Be good, okay? Okay. Pa okipe enbesil k ap pale kaka non, lè w lekòl, mind business ou. Okay. All right, chérie. All right, Sabat, get your umbrella. Okay. All right, baby. You too, honey. Have a good day. Timoun mwen yo pral lekòl. Lekòl timoun sa yo kòmanse ta. Li kòmanse ta, li fini ta. Ok? So, li vin yon ti jan. Epi lapli an kòmanse tou wi, paske m deyò a. Talè m pral fini live lan, paske m pa konn si w ka wè gout lapli ap tonbe sou mwen. Lapli an kòmanse. E sa vle di ke lè w gen Ayisyen ki kont Ayisyen, sa vle di ke menm si m pa kont Ayisyen, de fè ke ou gen Ayisyen ki kont Ayisyen, sa vle di ke nou tout kont Ayiti. Sa vle di ke lè ou menm ou gen Ayisyen sa yo kounye a ki vin fè konplo, yo pa ap gade evidans ki fè ke yo sipoze sipòte yon lidè kont mwen menm. Men evidans ke m ka ba ou. An mas 2010, an mas 2010, tout moun ka ale sou YouTube, ou ka ale sou Google, sa m ap di nou, se des choses qui sont vérifiées. Sa se sa medam nan social media rele receipt. Ou ka al jis tcheke, w ap wè resi sa m di w yo. Lè w al gade nan an mas 2010, Bill Clinton monte sur la presse, la presse mondiale, li di, mwen eskize m deske ke mwen te tiye agrikilti Ayiti. Sa vle di ke moun yo vini avèk yon ajenda, yo vini avèk yon pwogram. Premye sa yo fè, se ke yo touye agrikilti w pou w pa ka nouri tèt ou, pou w pa ka bay tèt ou manje. Dezyèm sa yo fè, ke yo kraze enfrastrikti w pou w pa ka bay tèt ou travay. Paske si pa gen travay, pa gen libète. E nou sonje lontan lontan, si pwovens pa bay, kapital pa manje. Si nou tout ap kite pwovens pou nou desann Pòtoprens, Pòtoprens vin tounen yon New York City. M sonje mwen menm, an 2013, m ap monte anwo nan mòn, an 2013 te gen yon kanaval ki fèk kòmanse ki rele Carnaval des Fleurs. Epi mwen menm m ap monte anwo nan mòn paske m Pòtoprens tèlman mwen vin gen yon degou Carnaval des Fleurs, paske lè m ap mache wout Kafou tèlman gen labou, tèlman gen dlo santi, tèlman gen yon pil fatra, epi moun yo gen yon Carnaval des Fleurs, moun yo vin tèlman ban m degou. Mwen pran, mwen desann Pòtay Leyogàn, mwen di m ap kite freaking Pòtoprens, mwen monte anwo nan mòn. Lè m rive anwo nan mòn, wout ke m ap pran anwo nan mòn nan, se yon wout kote lè mwen rive, lè mwen fin pran bis mete mwen nan lavil de Jakmèl, ok, mwen m pa yon moun ki soti, mwen pa yon moun ki kreye nan lavil de Jakmèl, mwen se yon moun ki soti nan tèt mòn. Lè mwen fin pran bis lage m nan lavil de Jakmèl pou m ap pran yon lòt, pou m al pran yon moto, peye moto 20 dola kous, lè w gen yon kous 20 dola si w pral lwen wi cheri an Ayiti, peye moto 20 dola kous pou l lage m jiska Wòmabyèl. Lè m fin pran, lè m fin desann. Bis pou m travèse la, hey cheri Martine, kòman w ye baby? Hi Martine! Lè m fin pran moto pou m travèse rivyè, ok? Lè fini pou m ap mache 3, 4 èdtan ap pike tèt mòn pou m al lakay mwen. Lè pandan m ap pike tèt mòn, mwen wè yon jenn gason a de grenn soulye nan pye l. Mayo l voye sou do l, m di bòs papa kote w pral la? Misye di nan kanaval m pral. M kòmanse ri paske mwen wè tèt mwen k ap kouri pou kanaval epi endijan sa li menm se fonse l ap fonse. Se fonse l ap fonse. Mwen menm m ap kouri pou kreyas pou keyòs. Moun sa yo pa pè anyen, Ayisyen pa pè. Roy Morisseau di afè se depi an Afrik la nou divize a, se pawòl pou yo divize nou. Si se ta sa, kijan nou te fè 1804? Se pou nou di nou abandone tout sa ki makonnen nou, paske nou se Afriken, nou gen yon rasin. Non sèlman nou se Afriken, nou gen yon rasin, nou se Ameriken. Paske lè nou rive, lè nou desann Ispanyola an 1502, cheri, nou rankontre avèk yon pil nèg nwè djanm, nèg yo te gen zeme, nou menm nou te gen les dieux d'Afrique. Zeme, Z-E-M-E. Zeme, yo te gen zeme, nou menm nou te gen les dieux d'Afrique. Nou makonnen les zeme avè les dieux d'Afrique. Gade sa nou fè nèg sa yo pase, yo pa t menm ka temwanye pou yo di. Yo, istwa sa se tèlman yon istwa ki bèl. Mwen menm, mwen pa viv dans le passé, men si m pa ka fè yon matematik du début à la fin, m pa bezwen sou tab la kòm yon matematisyen, kòm yon moun ki di m gen la loi de logique. M pa ka ap reklame byen 21èm syèk, m pa ka ap mache nan 21èm syèk ap soufri, lè fini pou m gen byen nan 14èm syèk ke m poko janm ka reklame, matematik lan poko janm ka fin acheve. So, lè w ap gade bagay sa yo, se bagay ki ba w a reflechi. So, lè w al gade evidans ki fè ke Ayisyen ki panse ke yo ka kont leadership mwen, lè w al gade evidans, moun sa yo pa menm gade evidans, yo pa menm gade resi. They don't even check their receipts before they open their fucking mouth to defend a white bitch. Why would you do it? So, look at the receipt. March 2010, March 2010, World Press Conference, Bill Clinton admitted, he said, "I am sorry for destroying Haiti's agriculture." Si pwovens pa bay kapital pa manje, si nou pa gen agrikilti, kisa nou genyen? Moun nan li menm li di w ke yo menm yo fè yon seri de sistematik spreyaj, kote yo spre tout agrikilti peyi an. Menm kokoye, ou prèske pa ka jwenn Ayiti, kounye a se Sendomeng pou ap kòmande kokoye wòwòt san nanm, san jèvwenn, ok? Kounye a la si w bezwen yon ti bannann, yon ti, kòman w rele sa, yon ti fig, ou pa ka jwenn li Pòtoprens, ou bezwen yon ti sitwon, yon grenn sitwon 10 goud, yon grenn kowosòl 50 goud. Lè w ap gade yon lo bannann mi, yon lo bannann miske, yon lo bannann miske 30 dola! 30, I'm sorry, 30 goud. Èske se 30? Yeah, 25 goud se 5 dola. Wi, 6 dola, non, yon lo bannann miske 15 dola, 30 dola, sa m ap pale la. Yon kowosòl 50 goud, which is 10 dola. Ti kòkòwòt, ti wòwòt kowosòl, wi, lè w ap gade mango, yon lo mango, si w pa gen 55 dola, I mean, 55 goud pou achte yon lo mango, which is $11, 11 to $15, just for a lo of mango. Ok, nou vin raz. Lè w ap gade peyi an, moun yo pa vle gade evidans. Lè w ap gade vyann pouri ke w ap manje glase, vyann sa se yon vyann ki fè menm 30 an nan frizè. Lè mèt li pa jwenn kote pou l vann li, li lage l nan bounda w. Kote evidans ke w pa ka konprann nan, ki fè w ko ka lage tèt ou kont mwen? Mwen menm. Kounye a se kont leadership mwen ou ye, paske mwen menm m pou peyi m, mwen pou devlopman jèn peyi m. Paske mwen konnen ke jèn nan ap soufri, mwen konnen ke jèn nan anba atak. Lè w ap gade yon moun ki di w konsa ke, a white bitch, she makes orphanage. What is the business of orphanage in Haiti? Look at the evidence of orphanage in our country. And that is a very dangerous topic, the topic of orphanage. So I'm not gonna stay on it too much because the people who run this business, which is the business of child pornography and child pimping, they are very dangerous. They would not hesitate to take me out in a minute. Ok, so business sa, se kòmsi yon bagay m pa ka devwale tout sa m konnen de li. Men lè w ap gade biznis orphanage, òfelina an Ayiti, prèske tout ladan yo se de pederas. Lè w ap gade yon nèg ki rele Michael Geilenfeld, some years ago, a couple of years ago, yo pran Michael Geilenfeld, yo mete l anba minòt. Lapolis an Ayiti pa nan griyen dan ak yo non plis. Se kòmsi lapolis ayisyen pa konnen sa y ap fè. Epi lè w gade yo pran Geilenfeld, Geilenfeld itilize kontak li, li itilize sa li genyen nan peyi an pou li soti anba minòt, pou li soti nan prizon. Lè Michael Geilenfeld, Michael Geilenfeld rive, li rive Ozetazini. Mèsi Vicky. Oh Vicky, I'm so happy. Vicky, by the way, Vicky, you are one of the people who have inspired me to do live. I have to really thank people like you, avè lòt Ayisyen ki nan medya, paske you guys have really encouraged me to speak up, to stand up for myself. People may not know that, but mwen menm, mwen pran enspirasyon nan men tout moun ki gen enspirasyon a pataje. So Vicky is one of the people who really motivated me to say, you know what, Lahene, li lè pou kanpe pale. Thank you guys. You guys have really done it. I really love all of you because you guys are incredibly funny. Yo, medam sa yo fè m ri pou yon seri de menm 4 semèn pou yon mwa edmi. I'm just laughing. Thank you. So, revenons à nos moutons. So, lè w ap gade moun tankou Michael Geilenfeld ki fin fè ravaj an Ayiti, kòmsi moun sa yo se moun yo ki gen òfenaj an Ayiti depi an 1980. Lè w ap gade jenn gason ke nèg sa yo kreve, timoun 11 an a 16 an, ke nèg sa yo ap kreve chak swa. Quelle horreur! Haïti, mon pays natal, quelle horreur! Lè w ap gade dega nèg sa yo ap fè nan peyi an, jiskaprezan an 2017, kounye a w gon lòt nèg ki rele, oh, m pa ka di non. Men lè w ap gade moun sa yo ki nan biznis òfenaj an Ayiti, se kòmsi de jan ki nan biznis angrese kochon. Pase mwen menm, lè m t ap grandi, grann mwen te konn angrese kochon, cheri. Lè w fin angrese kochon, kounye a ou pral touye kochon pou manje kochon, ou pral enjoy kochon. Ou pral pran san kochon, w ap fri l, w ap pran tout pati kochon, pa gen yon pati ki pral jete. Men moun sa yo ki di ke yo gen òfenaj, hey Jina, Layini, ban m tèt mwen tande. Jina, lè w wè m ap fè travay mwen kòm lidè, mwen pa vle ankenn lòt Ayisyen vin desann mwen. Menm si yo pran pòz se blag y ap blag, y ap bay, men Ayisyen gon pòz li desann ou, pandan li pran pòz l ap bay blag. Mwen menm mwen se timoun ki grandi avèk granmoun, ou konnen se avèk Bonez Nestor Cayo ke m grandi Jina. Nou konnen ke se an griyen dan y abiye lè mwàn. So lè w wè m ap fè travay leadership mwen, mwen pa ka aksepte ankenn moun diminize m. Paske yè sou Facebook nou wè kòman zanmi mwen Carlo Chancelien li vini pou l diminize m. Pou l ap di m, wi, m konn, I know the white bitch, she owns an orphanage, she's been doing good work. People who own orphanage, se biznis engraisseur de cochon ke yo genyen. Se kòmsi yo vini, yo pran timoun yo depi yo jèn, epi yo pran swen yo, yo angrese yo, epi lè y ap fè fèt, lè zanmi yo, lè zanmi, les pédérastes, les plus grands pédérastes, les élitistes du monde, lè yo bezwen taye timoun gason, se an Ayiti yo desann pou y al taye yo. Lè Hollywood bezwen taye tou bounda ti gason piti, se an Ayiti l desann, se nan òfelina y al fè ravaj. M gen lòt evidans ki pi klè ke m pa ka pale, m pa ka di non, m pa ka nonmen non moun sa yo nan bouch mwen. M pa t ap ka egziste si m fè sa. M pa t ap ka fè yon lòt live. Dènye live mwen fè, yo hack mwen. Mwen fè plis ke yon mwa konbyen m pa menm ka monte sou Facebook. Sa vle di ke yo gen koze ke m pa ka menm pale. So, lè Ayisyen ki chita bounda l an Ayiti an, li pa vle gade evidans k ap pase devan zye l. Sa se yon lachte. Ou se yon lach, men pa vin pran pòz ke ou nan konpetisyon avèk mwen, paske mwen pa ta ka janm ka nan konpetisyon avèk white bitch k ap pran pòz. Those white bitches, they are agents of occupations, agents of destruction. How can I be in competition with them? Because they bribe the hungry. These people go to Haiti, ou konn sa yo fè? Yo vin avèk ti kamera yo, mwen m pase bò lakay mwen, mwen gade wè, se pa New York ki te vin ban m ekleraj, se pa Etazini ki te vin ban m ekleraj. I'm an Ivy League educated woman. Ok? So sa vle di ke, se lè ou wè E moun sa yo, yo an Ayiti, epi y ap soufri, yo gen tandans pou yo soumi avè nenpòt kwa, nenpòt ki. Ok? So, lè w wè blan mannan an vini desann an Ayiti avè ti videyo kamera, mwen, ou wè kote m elve se Turgeon. Ki kote yo vin mete Marriott an Ayiti, se Turgeon, ok? Pa enmède m, ok? Sa vle di ke lè w wè mwen kwaze avèk anpil blan mannan Turgeon, Debussy, avèk kamera, yo pran pòz y ap fè videyo pou malerèz, ap fè invasion of malerèz privacy. Yo nan tout nannan malerèz. Ok, pou yo pran videyo, pou y al fè fantas, ok? Men à la longueur du journée, yo pa fè anyen ki konkrè. Epi malerèz, lè w gade prèske tout malerèz, de Kafou a Matisan, de tout Laplèn, monte Miso, prèske tout malerèz sa yo gen dyabèt, yo gen move maladi, move maladi ke yo pran nan klinik blan, yo pa reyalize ke se eksperimante blan ap eksperimante sou yo. Se yon eta d'esclavage subtil, se yon eta de kolonizasyon, ok? E olye pou yo reyalize sa, yo panse ke yo ka nan konpetisyon avèk mwen. Kote m gen lajan pou m vin nan fè konpetisyon avèk ou? Lè mwen menm m al an Ayiti, se avè lajan fòs mwen ke m al fè pwogram, m al fè pwojè. Se pa avè lajan vòlè. Moun sa yo nan lajan dwòg, yo nan lajan vòlè, yo nan lajan pederas, yo nan lajan konyen timoun. Ou wè biznis kote moun sa yo, konn gen ekip ki debake, ekip de 20 òm ki desann jis pou y al konyen ti gason an Ayiti. Se nan òfelina y al chèche ti gason sa yo. Ok, epi se yon biznis, moun sa yo peye anpil kòb pou y al pran tou mouda sa yo. Se pa yon biznis ki, se yon biznis le plus dangereux dans le monde. Ok, sa vle di ke mwen menm mwen pa ka kanpe an konpetisyon avèk ni blan mannan an, ni ou menm. Paske mwen pa vini pou mwen bay ni koko, ni viza, ni ti kòb anba anba. Se yon travay nòmal ke m vin fè. Sa vle di ke lè mwen menm mwen kanpe m ap pale, that's called advocacy. I have to speak up because if you were a bully, m t ap foure pye nan bouda w tou. Ok, because me, the way that I speak Creole, by the way, that's the way Creole should be spoken. Paske mwen menm se grann mwen ki te montre m kreyòl. A lot of my friends, they say to me, "Oh, Layini, when you speak English, you sound like a whole different person." E lè w pale franse, ou sanble yon lòt moun diferan totalman. Se nòmal, paske kreyòl pa m nan, se pa kòmsi yon kreyòl ke m te aprann an lwazi, se yon kreyòl ke yon granmoun ki mouri a prèske 100 an, se li ki te montre m defen sa, se li ki te montre m pale kreyòl. Se lè m ap pale lang manman m, lang papa m nan jan règ voulu, jan l sipoze pale an. M pa bezwen okenn malfini, okenn whatever, I don't want to say those words, but I don't want you to stand in my way. You need to get the fuck out my way. Mwen pa di w fè ènmi a blan mannan w lan. Men kisa w pa reyalize, se ke pòs sa ke blan mannan an okipe an, blan mannan li pa pi kalifye ke mwen. Sèl bagay ke li genyen, yo bay blan mannan an yon salè, epi yo ba li yon pil esklav, tankou ou menm, ou menm, ou menm ki pou kanpe defann li, ki pou kanpe swe pou li. Se la diferans. Se bidjè a ki diferans lan avèk ou menm ki tounen esklav li, se sa ki diferans antre travay pa m e travay pa l. Paske travay pa m li menm, li fè dè choz remakab. Lè w ap gade travay ke m fè an Ayiti, kote an 2010, an 2011, mwen desann an Ayiti avèk pwojè 4 pou 15. Lè w ap gade anvan pwojè 4 pou 15, si w pa t gen on dola, ou pa t ka achte yon moso pen an Ayiti, ou pa t ka achte yon moso biswit. Lè m desann Ayiti avèk pwojè 4 pou 15, avè medya, avè tout èd, tout ti zanmi, tout zanmi ede, tout moun vini. Jina vini tou. Ok, lè nou kòmanse bay biswit 4 pou 15, nou retounen biswit 4 pou 15 lan. Epi nou kòmanse lage biswit nan lari an a pri ba. Endistri an pa t gen chwa. Kounye a la ou ka achte biswit, ou ka achte pen 2 pou 5 goud. Lè w ap gade travay mwen menm ke m fè, se travay reyèl bann bouda kras. Pa vin panse ke nou ka monte sou Facebook paske nou fè alyans avè ti blan mannan, ti blan mannan bouda kras, ti blan mannan ki pa menm gen valè. Moun depi nan peyi yo, depi an Ewòp, yo deja di nou, menm Ewopeyen ki t ap bay blan mannan sa yo vag, yo di nou ke se son lè se fatra Ewòp ke yo te ye. So, ou pa pral gade moun sa yo pou al vin mete yo kanpe devan fizyonomi m pou panse ke yo ka desann figi m, ke w panse ke yo ka desann travay mwen. M ap toujou kanpe defann travay mwen, m ap toujou kanpe advocate for my leadership, that's normal. But it doesn't mean that I'm in competition with you because that would be foolish of me. Kòm mwen di w, m pa gen pou m desann Ayiti a pou m al bay ni koko ni viza, ni ti manje adwat agoch. M pa gen pou m desann Ayiti pou m al detwi jèn, pou m al detwi moral moun. Travay m ap fè a se travay pou souvrènte, pou lalibète, ok, pou jèn Ayiti gen yon chwa, ok, li lè pou jèn Ayiti gen plis ke, lè w ap gade pifò jèn mwen menm nan geto kote m te ye an, lè w ap gade pifò jèn sa yo, si yo pa gen yon granmoun k ap kreve yo, k ap enmède yo, k ap abize yo, ki pou ede yo al lekòl, lè w gade moman anvan lekòl kòmanse Ayiti, se moman kote jèn soufri plis. Paske si timoun nan pa jwenn yon moun ki pou konyen l, ki pou ba l kòb lekòl la, ki pou ba l kòb inifòm nan, ki pou ba l kòb liv lan, ki pou ba l kòb kaye an, li gen dwa pa janm fè edikasyon. Epi tout lòt jèn sou katye a pral gade l mal, pase yo tout pral lekòl epi li menm sèlman k ap chita la. Ok, lapli ap tonbe, lapli an di m, get out of here, you see the rain? I gotta go, y'all. This is it for me, for now. That was my live. And I really do thank all my friends who came and who watched my live. Okay? Thank you, because I'm speaking out for my leadership. This summer, I'm gonna start my reality TV show, Honey Haiti Reality, Lahini Reality. Everything is gonna be live, and you're gonna see how hard it is for me to work in my own country because a lot. Thank you, Vicky. Oh. A lot of people, they bore me. M sonje lè m al Ayiti an 2013, nèg eseye fè kadejak sou mwen so many times paske m ap eseye chèche mwayen pou m travay. Lè yo wè m konsa, yo eseye atake m an plizyè fason. Gen de fwa se fason sibtil, gen de fwa yo eseye desann moral ou, gen de fwa yo eseye kraze w, pou yo di, oh wi, fanm sa li fou, gade yon moun fou. Rele yon moun fou, se youn nan mwayen ki pi baz, ki pi a baz pou denigre moun sa, pou desann moral moun sa. Okay, so I gotta go. The rain is popping. The rain has given me notice to go, y'all. Merci beaucoup. Okay, Flo, I love you. Oh, Flo, mon amour. I love you. Thank you, Ace. Thank you, guys. And I will be coming live again. Merci beaucoup.